Se nan yon kontèks espesyal ke dèbi nasyonal la dewoule dimanch 30 mas 2025 nan Pak Sent Terèz nan komin Petyonvil. Violette Athletic Club bay yon leson foutbòl ak Racing Club Haïtien, skò final 3 gòl a 0 nan okazyon dezyèm jounen chanpyona nasyonal espesyal premyè divizyon an. Aprè yon premyè mitan ekilibre kote okazyon yo pa t anpil, de ekip ki pi ansyen nan peyi a te ofri yon meyè dezyèm mitan, notamman Violette Athletic Club. Dwayen klèb yo mache sou jaune et bleu yo avèk yon Elie Vincent Dejean nan gran jou li. Ansyen bitè Don Bosco a ki make 2 gòl deklare Violette gen gwo objektif pou sezon sa a. Objektif la se tankou yon echèl li ye, se chanpyon e se rete nan top 2 an la pou nou ka ale nan Gran Sid lan, e de Gran Sid pou nou ka al fè final Okap. Men vrèman objektif nou vize a se chanpyon, chanpyona espesyal la pou nou ka al jwe kont kak de klèb chanpyon. Objektif la se sa li ye, se sa ke bòd lan di, se sa ke coach yo di, tout staff la. E se pou nou jwe chanpyona espesyal la ak rigè e pou nou ka chanpyon, chanpyon, paske pou atenn objektif la, fòk ou pase pa la ou avan. Donk se sa, objektif la se chanpyon chanpyona nasyonal espesyal la e pou nou ka jwe kont kak de klèb chanpyon. Selon tout obsèvatè, Elie Vincent Dejean fini MVP afich sa. Vieux Tig la rache tout grif Vieux Lion an, men direktè teknik Violette la, Rebens Princimé alyas Itala, rekonèt advèsè a pa t fèb. Bon, mwen pa konsidere advèsè lan fèb. Mwen konsidere ke nan premye mitan yo te trè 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 motive, trè detèmine. Mentenan, nou te oblije fè le maksimòm pou ke nou te kapab genyen. Mwen panse ke asireman Racing ap gen pou l kontinye amelyore nan konpetisyon an. Men nou menm li te enpòtan pou nou pou nou te omwen fè yon viktwa. Donk nou espere ke n ap kapab kontinye travay, kontinye amelyore pou rès konpetisyon an. Ralph Jean Charles, atakan Racing Club Haïtien an fè konnen li vle rekòmanse make gòl. Match Racing Don Bosco jedi si Dye vle a, lavi ou lanmò l ye, nou pral chache 3 pwen nou paske tout fanatik ap plenyen, dirijan ap pale anpil, nou poko ka fè gòl. Yo ka imajine nou 2 jounen nou poko ka fè gòl. Sèt men gòl yo poko vini, men n ap travay pou nou ka jwenn, nou pral travay devan kan pou nou ka jwenn gòl yo. Spektak la te nan randevou a nan dezyèm mitan, Violette te kapab make plis gòl. Fas a fas sa a kontinye rete yon match elektrik ant 2 ekip ki ekri pi bèl paj listwa foutbòl ayisyen an.